Bon, men mwen kesyon pa m nan, se kòmsi se pa kesyon non, se yon enfòmasyon m ap mande pou pòte pou mwen, se yon konsèy. Paske mwen m gen mari mwen ki pati depi 2 zan, li kite kay mwen, bon, l al travay se bòs fasonye, li kite kay mwen, epi li te fè yon parèt, manman m te mouri, li te fè yon parèt, aprè sa, m pa janm tande l ankò, jis li abandone mezon an. Men èske li pa nan peyi a menm? Wi, li Pòtoprens, li sanble li fè afè avèk moun Leyogàn, konsa, m pa janm tande l. Bon, mwen menm, m ka di w tou kòm pou sa mwen menm misye fè, mwen menm m pran dispozisyon m pou ke m pa janm nan ni nan vi lib nan mari ankò, m rete m sèvi Bondye, èske w ka ban m yon ti esplikasyon? Talè, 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 talè. Anvan w esplike m sa ou deside a, fò n al nan Bib la li menm. Se Bib la pou n pran anvan. Lè nou fin pran Bib la, selon sa Bib la di, nou pral nan sa w deside a. W dakò? Wi, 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 wi. M dakò, wi. Èske e moun syèl ou ye? Ou vle al nan syèl oubyen e nan relijyon ou ye? Non, mwen m vle al nan syèl. A ben dakò. E pandan ou pa konn poukisa l pa tounen an, poukisa l kite kay la? Bon, misye li menm sèlman li rive, li te nan kay la bòs fasonye, m marye m gen yon pitit avèk li. Men pou byen di w, m gen 2 pitit, premye a gen 18 an, apre sa sou 13 an lòt la m vin fè afè avèk li, ou konprann, m pa t janm ko fè, m pa t janm fè afè, m vin fè yon lòt timoun ki apèn gen 6 an. Epi misye nou fin marye, misye al, se bòs fason, l ap travay Pòtoprens, l ale, kounye a, pou le moman, yo fè m konnen se Leyogàn li ye. Misye pa janm vini. Non, men èske w pa konnen poukisa l kite kay la, poukisa l pa vini? Bon, misye li menm, pwoblèm ki vin poze, nan lè m t ap ansanm avèk misye, gen fanmi m ki pa t dakò, men m te fè pridan, m te pran li. Aprè sa, mwen m te gen pou m te sòti. Kote m te gen pou m sòti a, misye te menm ban m yon kòb paspò pou m te sòti. Ou konprann? Pou li te kòmanse ede m. M te vin fè paspò, m pa jwenn paspò a, epi aprè m pa jwenn li an. Misye vini, m panse se nan manti m ye avèk li, malgre l pa, m pale avèk li, li pa gen dyalòg avèk mwen. Epi, se bon, sa ka pèmèt ke gen moun ki di m ke li di l ban m kòb pou m pati, m pran kòb la m kraze l. E se pa vre, se paspò a li te fè, epi, bon, se pa vre. M ap tande w nan radyo a paske kat mwen prèske fini. Dakò, dakò. Mèsi anpil zanmi oditris. Men ou poko al, ou pa al chèche l? Bon, m pa konn ki kote l ye. Men w sot di w aprann li Leyogàn, si w vle w ap jwenn li. M pa konn kote l ye, ou konprann. Non, ou pa, èske w chèche konn kote l ye? Alò? Èske w chèche konn kote l ye? Bon, lè w di m Leyogàn, mwen m pa konn Leyogàn, podyab. Non, a bon. Ann dakò ke w pa sou al chèche l. Ann dakò w pa sou al chèche l. M dakò avè w pa konn Leyogàn, m dakò avè w pa konn kote l ye. Men yo di m dakò w pa konn kote l ye, w pa konn Leyogàn, men si mari w sòti, li pa antre, w aprann ke se kite li kite w, li menm gentan plase a yon lòt moun. Premyè reyaksyon an, sa m ap di an lalwa pa di l, men levanjil apiye l, premyè reyaksyon an se ta kominike avè l swa pa telefòn, swa fas a fas, pou konnen poukisa l pa antre. Dezyèm reyaksyon an, si mari m se mari m, bon lalwa apiye m la tou, mari m se mari m, nan ka sèvant Bondye a, mwen chèche konn kote l ye, mwen dwe chèche konn kote l ye, mwen dwe al chèche mari m. Poukisa m pral chèche l la? M pral klè. Bib la di si nou pa pi jis pase moun ki pa konn Bondye yo, nou pa pral nan syèl la. Matye 5, vèsè 20. Vèsè 21. Si nou pa pi jis pase moun ki pa konn Bondye yo, nou pa pral nan syèl la. Anpil moun ki pa konn Bondye, si madanm yo kite yo pral chèche yo. Anpil moun ki pa konn Bondye, si mari yo kite yo pral chèche yo. Donk nou menm ki se moun Bondye, fò nou pi jis pase yo, se pa chèche pou n al chèche sèlman. Men dezyèmman, nan al chèche a m p ap sipoze ankò. Si se vini li p ap vini, Si se yon kapris bagay la te ye, si se yon fent, si se yon jwèt ki mennen nan tout bon, kanswa rezon an, si se yon pwoblèm li gen avè m, si se yon bagay fanmi m fè l, si se yon bagay timoun mwen gen ki pa timoun pa l fè l, si se yon bagay mwen fè l, l ap dyaloge avè m. Si l pa dyaloge tou, bon m tou konnen sa pa enterese l, mwen tounen. Men sèl tò w gen la jiskaprezan, se pa al chèche a wi. Mwen dakò pa konn kote li ye. Men, m ba w garanti sa, kanswa enterè n genyen pou n defann yon kote, m ap ba w yon egzanp. Si yo te di w granpapa w mouri, li gen 10 kawo tè Leyogàn, kote tè 10 pa 10 ap vann 30 mil dola ameriken. Si yo di w granpapa w te gen tè Leyogàn, li mouri la, papye w nan men w tonton w ki Leyogàn, m ba w garanti, ou t ap jwenn kay tonton an e ou t ap jwenn tout tè papa w genyen yo. Ann fè levanjil. Donk mwen konseye w se ant Bondye. Si w gen de moun ki ka ede w, chèche konn kote li ye, omwen pa telefòn, ekri l, rele l, dyaloge avè l, di l ou vle rankontre avè l, ou vle vin chèche l. Sa ap pèmèt ke w plis jis. Menm lè w gen rezon a 100 pou 100, nan Bib pa m nan nan 1 Korentyen 6, li di, lè gen kont antre nou, Ke moun ki gen plis matirite a, plis bon konprann nan, ke moun ki plis nan Bondye a, ke l pran tò a. Ke l pran tò a. E sa m ba w konprann òm de Dye ki nan goumen rezon tò, òm de Dye se ant Bondye lè yo di yon bagay sou li, lè yo fè yon bagay, lè l annafè, oubyen moun annafè avè l, l ap chire pit, l loray e tonbe tout bagay, zèklè, zetwal file, pou yo ka ba l rezon. M poko janm konprann sa non mwen. Gen yon nèg tou ap di m poukisa gen bagay w pa di anyen sou yo, gen bagay w pa reponn, gen bagay w pa fè limyè. Bib la di m kisa? Nenpòt sa k gen ant mwen a yon moun, apa m genyen nenpòt 7 nèg ki sène m devan ABC a, zam alamen, ap tire, madanm mwen chita kote m, nan yon machin, nèg yo ap tire, menase pandan 30 minit. Se Dye k ap ba nou pawòl pou n pale avèk sa k ap mennen yo a. Lòt yo ap fè kòlè, se vre yo fizye nou, se bay se a. Bon, gen otorite ki t ap pase kou wè bagay la. Kòm yo konnen se mèt kay la ki dèyè bagay la, y are, mèt kay la pa ann Ayiti, y arete mandatè a. A pa konn ki moun k ap di met moun nan prizon? Bon, bon m gen mikwo nan men m. M se moun ki pale sou plis radyo ak televizyon nan vil la. Bon, nenpòt radyo, televizyon m mande yon entèvyou la, y ap ban mwen l. Poukisa m pa janm di anyen sou sa? Bon, ki mele m mantò? Bon, oke, m mantò. Bon, ak gen nan sa. M pa Jezikri. Bon, Jezikri ki san peche, li pa janm fè diskisyon sa yo. Bon, mwen, m gen peche pa m, mwen. Bon, m antò, m antò. Konprann? 7 nèg, zam a la men, al chèche des bandits de l'Artibonite, vin asasine m devan lokal bibliyotèk la, nan kafou Pontanbou an. Mèt kay la, bòfrè mèt kay la, mandatè mèt kay la. Konprann? Nèg yo idantifye yo. Nèg yo di nou men ki moun ki voye yo. Pandan gen otorite k ap pase kwè bagay la, yo rele yo poze m kesyon sa k pase a, m bay repons pou m bay. Ou konprann? Kon yo pa ka jwenn mèt kay la al kache Etazini pou yo arete, y arete mandatè a al penitansye la. Misye se yon frè advantis, misye rele Manno. Y arete misye gen kèk tan nan prizon la. Te gon magouy ki fèt la pou eseye lage l. Yo pa kapab. Bon kounye a la wè menm sou paj Facebook la la, gen nèg k ap ekri pastè fò fè gras, fò libere Manno, padone l, etc. Mwen m pa gen moun m arete mwen menm, men m pa byen vin esplike sa la non. An m pral esplike la. Nan 1 Korentyen 6 li di, nenpòt sa k gen antre nou kòm kretyen, moun ki gen plis matirite a pran tò a. M wè gon pè pran tò kounye a la. Nou p ap fè levanjil. Gon pè desann. Si de kretyen te zanmi pa zanmi ankò, sa k gen plis matirite a, mache sou lòt la al mande l padon, mande l sa k genyen. M gon jèn fi m te nan menm legliz avè l. M fè setan ap salye l. 6 a setan l pa reponn mwen. Sou setan l reponn wi. Sou 6 a setan l reponn wi. Lè a m nan jenn gason m ventan ap fè levanjil, dizuitan, dizuitan. Jèn predikatè levanjil, m prezidan lajenès legliz batis Kafou, premyè legliz batis di Kafou. Se de zanmi m medam yo te ye. Pandan m ap fè yon reyinyon, m wè yo de ap fè yon seri de jès. Aprè reyinyon an, je les ai appelés. Gen moun ki sou Facebook la k konn sa m ap di an byen. Dosye a te fè anpil bwi legliz la, paske m te trè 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 swivi, trè ekoute anndan legliz la. Moun Kafou k ap koute sou paj Facebook la konn sa m ap di an byen. Gen youn nan sèvant yo ki te rele Astrid, lòt la rele Marjorie. Lè m fin pale a yo de a, mwen di yo, bon, jès sa yo, m pa konn si nou konn sinifikasyon yo. Men kòm kretyèn, se pa de jès nou ta dwe fè, se jès movèz vi, moun movèz vi, se jès moun lesbyèn, petèt nou pa konn sa yo vle di, si n ap fè yon lòt kote, moun ka mal konprann nou, pa fè yo ankò. La sœur Astrid m'a remercié, merci frère Chadrac, m pa t konnen, bon mèsi, m byen kontan ke w aprann nou sa, mèsi anpil. Lòt sèvant la estomake, l fache, l di e joure m joure l, l al nan komite. Lè dosye vin nan komite legliz, lè yo mande m pou m pale lè l fin pale, mwen mande pou yo rele sè Astrid nan komite a, sè Astrid vini, sè Astrid di, men sa frè Chadrac te di. Frè Chadrac pa t joure nou, li pa t di nou ni fanm movèz vi, ni bouzen, ni lesbyèn, li di nou jès n ap fè yo, si nou pa konn sinifikasyon yo, men sa yo vle di, piga nou fè yo, kontrè mwen menm Astrid m te remèsye li, paske l te pale avè nou byen pwòp. Sè Majorie a tèlman estomake, depi jou a l pa salye m. Nou ret sou menm katye, nou lekòl fas a fas, nou nan menm legliz, n ap rankontre de twa fwa pa jou, chak kou m salye l li pa reponn. M fè ennan, m fè dezan. Sou twazyèm ane kounye a lè m salye l li krache ban mwen. M fè katran. Prezidan jenès, lè n ap fè vizit kay jèn yo, si komite a gen sis moun, si n al lakay sè Majorie, li bay senk chèz. Si n ap fè vizit lidè, si nou senk lidè al lakay li, li bay kat chèz. Lè konsa m ret kanpe. M ret kanpe. Si m vin poukont mwen, manman l byen avè mwen, l soti, menm si se pou li m vini. Twazan, katran, senkan, sizan, lè n pral kouri sou setan, nou menm yon kote, nan lari m ap salye sèvant lan, sèvant lan e krache l krache l konsa. Lè m pral rive sou setan, gon sèl jan moun fè levanjil, lè w pratike sa Bib di. Lè m pral rive sou setan, Sèvant la ap soti sou katye a, m ap antre sou katye a, epi m kontre avè l nan mitan lari a. M ralanti. M di, Bonswa, sè Majorie. Sou setan! Sè Majorie kanpe. Li gade m. Li ralanti tou, l sekwe tèt li. Li di, Bonswa, frè Chadrack. Epi nou bay akolad nan mitan lari a, nou toulède pran kriye nou rekonsilye. Aprè setan de salitasyon. Moun k ap pase, byen si. Pwotestan k ap pase, konnen kèk rekonsilyasyon mennaj k ap fè, a yon fanm mwen genyen toujou. Yon pwotestan. Depi pwotestan wè fanm, li wè gason, li mennaj. Ou konprann? Sou setan, m ap antre sou katye l ap sòti li menm, m kontre avèk li, m di, Bonswa, sè Majorie. Li ralanti, li gade m, li sekwe tèt li. Li di m, Bonswa, frè Chadrack. Epi nou youn mache vè lòt, nou bay akolad. Dlo nan zye, men rekonsilyasyon nou jiskaske nou byen. Jiskaprezan nou byen. Men sa m wè nan Bib la mwen menm. Se li m wè nan Bib la. E li m wè wi. Bib la di nenpòt frè a, nenpòt sè a, nenpòt moun nan ou ta konnen k gon bagay avè w, anvan w bay ofrann, yo pa p di nou sa, yo pa p preche nou sa. Matye 5, 23, 24 la, legliz pa p preche l, lamisyon pa p preche l, larelijyon pa p preche l, lateyoloji pa p preche l. Y a di nou vin bay kòb, Bondye ap beni nou, bay ofrann n ap beni, bay dim n ap beni.